pa ka ban m kou make, ti gason. Mwen menm, mwen. Et du Saint-Esprit. Et du Saint-Esprit. Amen. Epi mete w deyò lakay mwen, Jude. Mete w deyò! Chalby, mete w deyò. Antouka, w ap konn tout bagay. Men mennaj ou a li di se li menm ki te tiye. Kòman li menm ki tiye mennaj mwen an? W ap konn. Oh! Rantre, baby. Hi, baby. Se li ki gentan sòti la? Wi. Ou konnen m pa ka bo lè Jimmy, arèt! Jimmy! Jimmy, wi! Jimmy, ban m di w, ban m di w, arèt cheri. Ann pale serye. Ban m di w. Epi ban m di w, Jimmy, ou konn se premye fwa n ap fè sa? Ann nou envite Bondye avan. Ann met ajenou pou n priye ya. Se sa? Ya, epi m ap fè l avè w. Dakò. M ap chante avè w, dakò? Senyè m pa bliye san te koule. Ou pa ka chante. Sou bwa kalvè pou m te ka gen lavi. M ap mande pou w ranpli m ak pwisans ou. Devan dyab la pou m pa janm tonbe. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò, mwen pa dakò, p ap janm dakò. Mwen pa dakò lemond kanpe devan mwen. Mwen pa dakò pou m yon moun senp nan vi mwen. Senyè Jezi, nou rapwoche devan twòn de gras ou pou nou di w mèsi pou sa w fè pou nou e pou sa w ap kontinye fè pou nou. E n ap mande w padon pou sa nou fè ki pa al avè w, Jezi. Senyè Jezi, mwen mande w konvèsyon pou Jimmy. Jezi, tanpri, fè sa pou mwen. M mande pou kouvri Jimmy anba manto de gras ou, Jezi. Tanpri, Senyè Jezi, manifeste nan Jimmy. Ba l yon piki refwadisman pou mwen, Letènèl. Tanpri, Jezi. Oh, men l ap dòmi. Amèn. Ou pap dòmi, baby? Leve non, manje ankò. Wi. Ok. Mwen sèl. Kòman lavi m ap fini menm? M pèdi mari m, m pèdi pitit mwen. Sèlman Charby k la pou mwen. Charby fè yon pakèt bagay pou mwen. M pa konn kòman pou m ta rekonpanse. Sèlman Charby ki la pou mwen nan tout sikonstans. Pou sa Charby fè pou mwen, m pa konn kòman m ta rekonpanse l. Lavi m tris. Oh délivrance kòman w ye mwen? Nou la wi, sa fè lontan wi. Sa fè lontan wi. Ou konnen. Mezanmi. Aprè sa tout bagay anfòm? Ou konnen pitit, tout bagay anfòm wi. Gina, al mete malèt la nan chanm lan kote mwen. Wi mesye Délivrance. Ok chérie. Sa yo di mesye? Kounye a m mesye. Oh, epi tou ou pat envite m nan maryaj la pitit? Bagay yo fèt sou yon sèl kou. Tout bagay fèt. Kòman sè w la ye menm? Sa w t ap pale m de li a? Li pa pi mal non. E matant ou an? Li pa pi mal non. Letan m ap fè ti tan nan seminè m pa konnen m ka vin wè w non. An ebyen. Ebyen ok, m kontan sa wi. Ok cheri. Ebyen. Aprè sa w ap fè yon ti repoze w? Wi m pral fè yon ti repoze m. Ok cheri. Se sa m tande a, se vre? Jan w tande a wi. Sa sa k ap pase konsa? Shalby, m pa konnen vrèman sa k ap pase. M santi lavi m pa gen sans. Non pa di sa non. Men èske se pa kèk enpridans ou fè? Tankou fwa ou te ka tonbe ou pa konnen. Shalby, m pa tonbe. M pa fè kenn enpridans. Dayè ou konnen m fin pèdi Jude, m pa t vle pèdi timoun nan. Se sèl timoun nan ki t ap rete kòm souvni. M pa fè kenn enpridans ditou. San rive sou mwen. Mwen nan telefòn nan la, epi m ap kòmsi m tande moun ap kriye. Sa gentan ban mwen yon enpresyon men m pa tande sa k ka rive. M ka konprann se kèk bagay ou konnen gen ensekirite, kèk bagay wi men e sa m al tande sa ooh. M ap mande Bondye kisa m fè m ap peye. Poukisa se mwen tout bagay sa yo? Poukisa se mwen menm tout malè sa yo rive? Kisa m fè m ap peye? Antouka madan Jude, pran tout bagay ki rive nan vi a, sèl sa m ka di w, gen Bondye nan syèl la, se pa ou kòm si ta di w ki pi mal, ki fè plis mal, ki pi mal. Se kapab se yon eprèv ou ye nan lavi a, ou kapab wè kote fò w ye, konn sa m di w la. Ou se yon moun ki ta merite konvèti tou. Shalby banm di w. Ou tribile twòp. Eprèv sa resi twòp pou mwen. Sa se twòp. Shalby, ou pa wè tout sa m ap andire? Kisa m fè m ap peye? Poukisa se mwen tout bagay sa yo? Depi kilè sa? Yè. Ou di ke ou te ka tande ou tande, men kòman ou vin wè sa? M wè san rive sou mwen. Ou pa t ka fè move san la menm oubyen se. Non Shalby, Shalby ou se sèl grenn moun ki la pou mwen, ni nan bon tan, ni nan move tan. Franchman, lè m ap panse tout sa w fè pou mwen, e jiskaprezan se ou ki toujou la pou mwen, pou rekonfòte m, pou fè tout bagay pou mwen aprè lanmò Jude. Lè m ap panse avèk tout bagay ou fè pou mwen yo Shalby, franchman, m pa wè fason m te ka rekonpanse w. Donk. Non, se jis devwa m. Paske m te fè Jude pwomès, e Jude se, m te toujou di w sa, li tèlman patnè m. Sa di ke tout sa li te vle, kòmsi ede l nan tout vi l lan, donk li t ap la, l t ap kontan, m oblije, m wè se tou natirèl pou m fè l. Sa di m pa fè yon bagay pou m di bon, e m ap tann swa ou peye m oubyen m pa konnen, men mwen wè se kòmsi m ta di m t ap fè yon bagay pou frè m nan sa. Shalby, m santi m sèl. M M santi m sèl. Dèfwa, kòm. Men mwen wè w, wè, m pa kite w santi w. Dèfwa, petèt, wè m panse si m te gen yon moun te dòmi avè m anndan, sa pa t ap rive. Dèfwa m te ka di w vin dòmi avè m men m pè pou w pa pran sa mal. M pa vle w gen yon lòt panse. Paske m santi m sèl Charly, Chalby. Non bon, m pa, bon, m pa ka pran anyen mal non, men sof ke e nan moman ke w pa bezwen m vin fè yon kout dòmi an, sa ka rive pa rapò avèk aktivite mwen, e moman an pa ka pwobab pou m vini, men. Se ta tout devwa m. Sa di ke nan moman ou bezwen, ou bezwen sipò vrèman. Konsa mwen, pou jan tèt la ye la, epi pèt sa ou fè la ase vit sa la, semèn pase a, Jude, wi, waw. Antouka, m ap panse a sa, epi pa panse ke m ap neglije sou sa. Ou wè sa m di w an? M swete w panse sou sa, paske m santi m sèl, m vle w la pou mwen. Menm jan w la pou mwen lajounen, m vle w la pou mwen lannwit, pou rekonfòte m, pou fè m santi m m ap viv. Paske m pa viv menm non Chalby, m pa viv ditou. Mesye, m leve la, mwen gad lari a m pa wè anyen, kisa m fè menn? Damn! E son zam m bezwen e fò m jwenn zam nan. Mwen se kouto sa m genyen la bòdè menn, se li k pral ban m kòb pou m gon 9 milimèt dan! Wi! Kounya yo te rele m gangstè ti kouto, kounya m pati gangstè 9 milimèt kounya la. Fò m chanje tout bagay yo. 2020 pral antre, m ap chanje atitid mwen. Fò m gen zam nouvo. Paske sa cheri se ou ki pa ban m kòb la la. San pale anpil. M p ap plenyen, m p ap fè cho. Depi m rive sou yon moun, rive m rive a se krik! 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 Bous ou te mèt la ap moute avè l tout bagay, everything m ap pran m prale. Yeah. Oh! Alo? Forever, sa k ap fèt? Oh, kiyès sa? Wood cheri. Oh! Kliyan m nan sa k gen baz? Nou la, dat m pa tande w, lage m pa vre? Ah m pa lage w cheri, ou bon konn se pa m ou ye, kenpòt sèvis ou bezwen m ka ba ou l, pou sa m ta lage w? Sa k pase la? Sa k pase? M rele w la pou yon misyon. Detèmine? M konnen w ka ban m sa sou de ti chèz. Rapid cheri, rapid vit. Bon m bezwen 9 milimèt la m poko ka jwenn li, se ti kouto m gen la avè m m ap ba w sèvis la toujou an atandan. Ok baz banm diw. Gon ti dam ki rele Satireda. Satireda sa son dyab kounya m tande lal levanjil. Banm diw yon bagay. Wè Satireda m bezwen elimine Satireda pou mwen pa kite tras. Pa kite tras menm? Non pa kite tras eliminel pa kite tras. Ah bon konn se wòl sa e sam k fè byen e sam ka fè m ka elimine manzè sanm pa kite tras la men sa m bezwen non menn. Si w konn son gangster m ye pa gen pale anpil. Depi w gentan fin dim sa la. Epi manzè mele. Ebyen pa gen pwoblèm non, ki jou wap fè sa, ou pa wè plop plop m bezwen mi kout cho. Bon gade banm sa m pa gen jou se kounya la m pa ta tire sou manzè se pou 6 7 kout kouto li pral pran nan fal li papa. Ebyen pa gen pwoblèm aprè sa wa tcheke. Ebyen ok men tout bagay ou prè pou mwen m pral rive sou manzè kounya la. Dakò baz, m konnen ou ka banm sa. Rapid. Ok. Ebyen ok cheri pa gen pwoblèm. Ok. Dan. Bon, m pa gen pwoblèm e depi moman li chwazi pou m fè l, m ap fè l, m ap jis rele w e m ap di w, men m pa t atann a sa. M pa ka kou di m ap vin aswè a, men m ap rele w. E tèlman bagay la chokan, m t ap vin yon bagay pou ou wi, men m ap tèlman ou ban m nouvèl la, tèt mwen pati, m kouri vini. Bon bagay m t ap fè lakay la, ou konnen Nowèl, bagay sa yo, m kouri vini. Kounye a, men sa n ap fè, m prale, m ap voye yon ti bagay pou ou sou moncash. Ebyen pa gen pwoblèm non Charly. Ou konprann? M ap voye l pou ou, epi m ap rele w, m ap ka di w men kilè m ap vini. Ebyen ok. M ta rete toujou wi men paske m gen, ou konnen fò m al wè nèg yo nan chantye a paske m gen yon travay. Enjenyè a p ap la tou, ou konprann? Donk, pa lage kò a, m ap rele w. M p ap kite w sèl paske m gentan konprann jan w pale m nan, m gentan konprann tout bagay. M ap rele w epi n ap pale tande. Ebyen m ap tann ou wi. Pòte w byen tande. Ok. Dakò. Mèsi wi. Ok. Ok. Kounye a la Jude fin mouri. Jude p ap retounen ankò. M pèdi timoun nan. Ouff. Bagay sa dwòl wi. Oh Bondye sanble se Chalby ta vin dòmi vre. Paske e sèl li k la pou mwen. Pou ta rekonfòte m. Tèt mwen boulvèse. Dat m chita m ap tann bagay yo nan men manzè l pa janm ka voye bagay yo ban mwen. E l konnen men m se yon gangstè se kon cho l kwit m fè bagay yo. Shit, m pa ka fonksyone a moun konsa, m pa ka pran l. Oh shit, gade wè ke nan al rele m menm wè. Kliyan, sa k gen baz? Frè Vè. Sa k gen cheri? M voye bagay yo pou ou. Ban m di w. M pral gade yo. M voye foto a pou ou. Wè yon sexy nwa. Yon sexy nwa. Wè li legliz, ou konn yon legliz ki rele la Pannkot sou rivyè a? Ok. Yeah, la Pannkot sou rivyè a? Wi. Pa gen pwoblèm, m gentan wè ki bò w ap di m cheri. Manzè pran pòz levanjil li, manje nèt mwen, mwen pa nan tenten avè l. Eben. Lè l ap sot legliz, li toujou sot legliz nan zòn 3 zè aprè midi, li konn prale 3 zè aprè midi, 6 zè l konn ap retounen. Eben ok. Nan lè sa yo, ou pa ka pa jwenn li nan wout lè l ap sot legliz. Pa gen pwoblèm chouchou. Yo, yo si manzè manje nèg ou, mwen m ka manje manzè byen rapid tou. Yon fwa l ye. Pa gen pwoblèm. Epi w ap tande misyon, w ap tande tout bagay. E ou p ap jwenn menm tras ou p ap jwenn. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou konnen ou ka ban m sa. Byen rapid. Ok, an Men, e, ban m bagay tou. Men avan tou m fè djòb la tou, fò w konnen fò w voye yon ti salè ban mwen. M fonksyone. E, pa gen pwoblèm cheri. M konnen pa fò m fè misyon pou mwen, ou konn fò w voye l paske m bezwen ogmante yon bagay, fò m gen yon 9 milimèt. Paske se yon kouto m gen, m ap fonksyone toujou. Paske m ap bezwen 9 milimèt, avèk kouto sa e li ki ban m 9 milimèt la. Pa gen pwoblèm cheri. M pral ba w misyon w. Pa plenyen. Yeah. Bon. Tout bagay fin konkli kounye a manzè mele. M pa byen konn kote l, m pa jwenn li la pa sa. Fou afè m la. M pa kontwole, m pa gen kontwòl mwen ankò. Baby boo, m ale wi. Ok. N a wè pita? Bòn jounen. Ebyen ok cheri. Mèsi, ou gentan ale bonè tou. Ou konnen m ale cheri fò m al nan seminè. Ok madam. Dakò baby boo. Ok. Kilè li la se Fò mesye rele mande m ankò pou mwen si m ap jwenn li. Se pa pou dat sa la li di l ap rele m li pa rele m. Cheri, pita, pita lè w disponib, fè m konnen pou n ka pale wi. Ay m fè dezòd wi. Ɛhɛn. Ap pale. Ou kwè pa manzè sa? Ou kwè pa manzè sa? Oh! Manzè wi. Se li menm menm wi. Bon ok.